Bonjou, bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Jan m te pwomèt nou an, mwen vini avèk videyo a pou nou ki di men kisa pou nou manje, men ki aliman pou nou manje, men ki ji pou nou bwè pou nou ka konbat anemi an, si toutfwa ou ta gen anemi. Donk, jan m te di a, mwen vin ak videyo a pou nou. Men avan nou kòmanse, m ap mande w si w ap gade nou pou premye fwa, ou potko abòne, nou mande w pou fè sa. Bay yon like, e lè w fini, pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w, pou yo ka konnen sa tou. M panse sa ka ede yo e pou yo ka abòne tou. Ok, avan nou kòmanse. Ok, pou nou kòmanse, jan m te pwomèt nou an, m te di nou m ap vin avèk yon videyo pou m di nou men ki aliman pou nou manje, men ki ji pou nou bwè, si nou ta gen anemi pou nou konbat li. Donk, mwen vini avèk videyo a pou nou. Mwen te di nan premye videyo a, lè w anemi, donk se yon mank de fè, se lè ke ou manke konsome aliman ki gen fè yo, ki gen vitamin B9 e B12 yo. Donk mwen vini avèk kèk aliman pou nou, donk ki rich an fè, an vitamin B9 e B12, k ap ede nou si w ta gen anemi pou nou konbat li. Donk yo vrèman bon. E lè w gen anemi, legim avèk fwi yo vrèman bon pou nou konsome. Sitou legim ki gen fè yo. Se vrèman, se vrèman enpòtan. Donk, aliman ki rich an fè, n ap kòmanse avèk legim nan ki rich an fè. M ap mete foto yo pou nou nan ekran, pandan ke m ap di yo, si toutfwa nou pa ta konnen si se konsa yo rele, m ap mete foto yo pou nou nan ekran. Legim ki rich an fè, tankou pèsi, peti pwa, donk mwen di nou m ap mete foto a pou nou. E lenti, lenti a ki se lenteja, yo rele li isit la. Si w ap viv isit la, si w ap viv Chili, donk li rele lenteja. Si w pa ta konnen, w ap gentan konnen kisa m vle pale a. Epi tou m ap mete foto yo nan ekran pou nou. Koupye, tout Ayisyen konnen koupye. E pwa blan, pwa wouj, epina, bwokoli, tout sa yo se legim ki rich an fè. Donk li vrèman bon pou nou ta konsome yo. Si toutfwa ou ta gen anemi, epi ou vle konbat li. Gen anpil lòt aliman ki rich an fè, m ap enimere kèk pou nou. Donk si m ta pran pou m site yo anpil, m pa t ap ka fini. Nou gen grenn sezam. Grenn sezam nan, m ap mete ekran pou nou. Nou gen zanmann. Nou gen pwason, donk tout fruits de mer yo, tout fruits de mer yo, li enpòtan pou nou konsome yo. Si ou ta gen anemi, ou vle konbat li. Donk tout fruits de mer yo, li enpòtan pou nou konsome yo. Fwi sèk yo tou, abriko, rezen. San n pa bliye chokola nwa. Chokola nwa la, li vrèman, vrèman bon pou nou konsome si toutfwa ou ta anemi, ou bezwen konbat anemi an. Donk chokola nwa la, li vrèman, vrèman bon. San n pa bliye aliman ki rich an fè ankò. Vyann wouj, fwa. Donk lè m pale de vyann wouj, m ap mete foto a nan ekran pou nou. Tout vyann wouj nou konnen. Donk vyann wouj li vrèman, vrèman enpòtan pou nou konsome vyann wouj lè w anemi. Li vrèman, vrèman bon. Nan fruits de mer yo, pwason ki gen plis fè, n ap jwenn plis fè nan yo. M ap mete foto a nan ekran pou nou, kote ke m ap site non yo. Si nou pa ta konnen non an, m ap mete foto yo nan ekran pou nou ka wè de ki pwason m ap pale. Nou gen sadin, nou gen aran. Li vrèman bon pou nou konsome si ou menm ou ta anemi, ou vle konbat anemi an. Nou gen paloud, m ap mete pwason sa, m ap mete l nan ekran pou nou, pou nou ka wè l. Nou gen paloud, donk li vrèman rich an fè. Donk pwason sa li gen anpil fè ladan l, menm si nou pa konsome l chak jou, osinon, m pa di chak jou, yon jou pa semèn, li t ap vrèman bon pou nou konsome l. Donk sa se aliman ki gen fè yo, si ou menm ou ta anemi, ou vle konbat anemi an, donk tout sa yo se bagay pou ta konsome. Gen yon moun ki te di m konsa pou m ba li yon remèd ki bon pou, yon remèd kòmsi yon tretman ki bon pou anemi. Mwen pa vrèman, mwen te di sa nan premye videyo a, lè w gen anemi, premye bagay pou fè se ale kay doktè. Men sèlman mwen ka ba w yon ti tretman, donk, ki bon pou anemi tou. Kote ke ou mete yon ti vè dlo chofe, pa kite l bouyi, piga l bouyi, epi w mete yon kiyè siwo myèl ladan, avèk yon kiyè vinèg de sid. W ap bwè yon vè chak jou, e pa egzanp le maten. Donk w ap bwè yon vè chak jou. Paske siwo myèl la, li rich an fè. Vinèg de sid la, li rich an vitamin B12 e B9. Donk li vrèman bon, ti tretman sa, sa sèlman mwen ka ba nou si ou ta gen anemi, donk kòm yon tretman pou w ka pran, donk chak maten. Ok, kounye a mwen pral antre nan pati ji a, men ki ji pou nou bwè si ou ta gen anemi ou bezwen konbat li. Ji pou nou bwè lè ou gen anemi ou bezwen konbat li. Men ki ji pou nou bwè. Premyeman, ji pòm. Konsa tou, ou ka fè, ou ka bwè ji pòm nan konsa. Konsa ou ka mele l avèk epina epi sitwon. Donk nou, epina la se yon bon, bon legim li ye. Donk li gen fè ladan l. Li enpòtan pou nou konsome l anpil. Ji pòm, ou ka bwè l konsa, konsa ou ka mele l avèk epina epi sitwon. Li p ap yon pwoblèm. Ji pèsi tou, m te di sa talè a, pèsi a li rich an fè. Ji pèsi, ou ka bwè ji a konsa, ou konsa tou ou ka melanje l avèk sitwon, li pa yon pwoblèm. Jan w renmen l. Ou ka mele ji pòm nan tou avèk kawòt, tou sa. Donk, si w renmen l, jan w renmen l lan, ou bwè l konsa. Si w renmen ji pòm nan konsa, donk ji pòm, si w ap mele l avèk epina osinon avèk yon lòt bagay, itilize ji pòm vè la. Si w ap mele l. Men si w ap bwè l konsa, ou ka fè l avèk nenpòt pòm, ou ka fè l a pòm wouj, pòm vè, tou sa. Donk, sa pral depan de gou w, de jan w renmen l. E ji sa yo m ap di a tou, yo pa gen menm gou avèk ji nou konn fè kòmsi pou nou bwè lakay nou. Paske sa se yon lòt bagay kote ke se malad ou malad, se kòmsi se yon tretman w ap pran. Donk li p ap gen menm gou. Ji sa yo m ap di a, yo p ap gen menm gou avèk ji nou konn bwè yo. Ok. Ji pèsi tou, nou ka bwè ji pèsi a konsa, konsa tou nou ka mele l. Li pa yon pwoblèm. Ji bètrav. Ji bètrav la, ou ka bwè l konsa, ou ka fè l konsa. Sa pral depan de gou w, si w renmen l konsa, osinon tou ou ka mele l avèk kawòt, tou sa, li pa yon pwoblèm. Ji frèz. Ji frèz. Frèz ak pòm, ou ka melanje yo, konsa ou ka bwè l konsa. Li pa yon pwoblèm tou. Ji kawòt avèk kreson. Ji kawòt, epina, seleri. E donk, tout sa yo se ji pou nou konsome, ou menm ki ta gen anemi ou vle konbat li. Donk, mwen ba nou aliman yo e mwen ba nou ji pou nou fè. Ji zoranj tou, tout sa yo, yo bon pou ou menm ki gen anemi ou vle konbat li. Donk, se vrèman bon. Ok, mèsi paske w te gade videyo a. Si ou gen yon bagay ou pa konprann osinon ou panse m ta pral di m pa di, ekri m anba nan kòmantè a epi m ap reponn nou. Pa bliye pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w lè w fin gade l pou yo ka konnen sa tou e pou yo ka abòne. Mèsi tout moun, babay.